ankò, nan blòk sa, m pa ta rete bwè gwo drink sa. Misye pa ka la, monchè, misye pa ka nan zòn nan la. Paske misye pa full pa anraje. Misye pa yon dyab sa sou li. On News vin ba w la de ti lave zòn ki ret anba. Ou pa konnen l? Kijan l rele? Katiana monchè! Ah ok! Monchè, yo, manzè pase l lave tout zòn nan nèt, li pran depi se ti jèn gason ki ret nan blòk la. Ah se sèl sa w konnen? Yo, monchè, ou wè manzè pa gen moun, menm granmoun li pran wi baz. Menm granmoun li pran wi, men, si yo di m tande pawòl sa nou vann wi frè m. Menm granmoun manzè pran frè m. Manzè tèlman penbèch. Sèl sa w konnen? Yo! M pa konn anyen la mafya. Ban m fè ma, ou poko konn anyen la. Ebyen ou konn plis bagay pase m. Ou poko konn anyen la. Mwen k pral fè ma, ou fèmen djòl ou, ban m fè ti bagay la. Baz, manman tifi sa, li bouzen, li malfektè. Baz, e ou pa ka di tifi sa bouzen. E ou pa ka di tifi sa bouzen non fò. Pa fou pa anraje. Pa tou mouri sou plas mafya. Ey! Oh! Ey, te gen moun la? Pa te gen moun nan zòn nan. Talè, talè, talè. Vwa kiyès m tande la menm? OGM wi frè m. Se OGM. Ou genlè pa wè. Ey, nou vann nan bann chanpyon. OGM. OGM. Sa k genyen menm? Kòman w ye menm? Pa mwen menm frè m, pa mwen menm frè m. Pa genyen baz men. E ou ka sove nou la e nan ka sa baz. Nou gentan konn sans mwen, nou gentan konnen mwen menm. E ou ka sove nou la e baz. M pale nenpòt pawòl e lè fini tou m gen kran de sa m ap di an. Epi tou malfektè ankò, ou wè sa m di w la non. Bagay malè nèt. Gade menm si nou mesye. An nan zòn nan mesye. N ap mache pale nou ma. Wey, wey, wey manman Katiana ou di konsa ki malfektè a ou menm. E li menm ki ban m pwen pou m sikile nan zòn nan pozo cheri. Gade, hey! An! W ap vin pale pitit fi l la mal. L ap manje w. Yo, sove nou non baz. Sove nou. Nouvèl sa m mouri. Sove nou. L ap manje nou mesye. E lè fini tou mesye manman Katiana pa bezwen de zonbi mesye l tou jwenn nou la. Yo, yo, men, yo baz. Bon, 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 tanpri, tanpri. E ti jèn nou ye. 50 goud nan pòch nou. Nou pa bon yo ta baz. Men non, yo si m te gon dola la men, ou ta vin jwenn dlo. Nou pa genyen la. Nou pa genyen non. Bon, manman Katiana la ban m anpil kòb pou tout sa k nan kay a. Mesye, tande, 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 tande m frè. M gentan note tout sa nou di yo nèt wi mesye. Chè baz, e ti jèn nou ye mesye. Ti jèn nou ye mesye. Bon sa nou itil nan peyi a? An se kwa ti jèn a ti jèn nou an lè n ap mache di malfektè nan zòn nan m pa fistre non. Gade, manman Katiana vann nou ayen nan kolo nou. Eh nou konnen. Nou pa itil anyen nan peyi a non mesye. A pa nou mesye. Langyèt. Kote n pran la? M mouri. Sa n pral fè la menm? Hey! Gade tenten mesye. Yo di lè dyab ap manje moun e tankou yon tren, pito yon tren pase sou ou men dyab la pa pase sou ou pou l manje w non. M pa konn sa w ap di la tande baz. Ah mwen menm baz. Banm panse a sa. En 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 mwen m ale bay nouvèl la mwen tande baz. Non non non. Mwen m pa panse dyab manje m m ale tande. Oh!